Medam, mesye, bonjou oubyen bonswa, sa depan ki lè oubyen ki kote w ap tande nou. Nou byen kontan retwouve w ankò. Ebyen, nou pral pataje ansanm avèk ou enfòmasyon ki baze sou kiraj ki ap fèt nan Latibonit, depatman di Sant. An nou swiv, ebyen, ki byenfè, ki itilite travay sa li menm ki ap fèt la e ki sa ke l pral kapab pote pou popilasyon ayisyèn nan. Nou di w yon gran mèsi e kontinye soutni nou lòske ou fin gade videyo a, ou kapab ba nou yon like e abòne avèk kanal la si ou branche avèk li pou la premyè fwa e w ap rete toujou enfòme. Ann swiv. Travay sa a, li reprezante yon gwo moso nan vale Latibonit. Paske se sèl kote flèv Latibonit la, lè l gen anpil dlo, dlo a pase pou l ale nan lamè tou. Anplis, kote pou l parèt nan bouchi Grann Salin. Men sepandan, jounen jodi a, travay sa ke prezidan repiblik la fè la, vin fè la jodi a, avèk de materyèl anfibi k ka mache sou lèch, ki ka antre nan dlo pou l travay, sela vle di sa se yon grann premyè. E se si se premye fwa. Gen dren ki te la deja, 2 dren paralèl salifoutre yo, gen youn ki kòmanse Hatduc la pou rive jiska Lagondèwòch tou prè Grann Salin. Ebyen dren sa a ki bò isit la se dren sou sid salifoudre. Lè gen 2 dren paralèl sa yo, salifoudre pase mitan, yo drene, enben tout zòn nan pral ka fè manje a fasilite. Sela vle di prezidan an li menm nou remèsye li pou ke Materyèl sa yo k rive la a, ki k ap travay tanto nan dlo, tanto nan tè sèch, e lè konsa moun nan zòn nan pral ka fè plis rekòt. Sa k rete, se yon koperativ antre tout plantè k ap viv sou Salifoudre, ki pral pèmèt ke kote yo gen materyèl ki pou travay, kote ke pou yo jwenn kredi, pou ke peyizan an ka rale yon souf, pou yo jwenn angrè jan prezidan sot di a, angrè a pral vann 1000 goud.